Jodi a nou pral fè yon ti pale sou pwogram imigrasyon ke Joe Biden te mete sou pye. Nou sonje, yon pwogram ki di 30 000 moun nan plizyè peyi kapab antre Ozetazini. E Ayiti se youn nan peyi sa yo. Nou gen de jou ke nou pa pale de bagay sa, men mwen gen de enfòmasyon ke m ta vle ke ou konnen nan sans sa a, m pral eseye prezante yo a ou menm. Se pa de moun ki deja antre. Se pa de moun ki gentan jwenn viza. Pwogram nan l ap travay. E di ke si ou se yon moun ki enterese, pwogram nan toujou ouvè. Men medam e mesye, nou se Ayisyen. Pa gen anyen ki fèt an Ayiti ki pa gen koripsyon. Avèk pwogram sa a, bwat koripsyon ouvè. E se pa de moun k ap abize nan bagay sa a. E li si tèlman grav, yè gen yon rapò ki soti ki di ke scammers ap tagete sa yo ki vle aplike pou pwogram Biden nan. Medam e mesye, scammer se sa yo k ap fè koripsyon, se sa yo k ap vòlè, sa yo k ap twonpe w, sa yo k ap eseye pran avantaj nan men w, malgre yo konnen ke Ayiti gen pwoblèm, men anpil Ayisyen, medam e mesye, kontinye ap pouse jan de koripsyon sa yo. Ayiti e osi isi Ozetazini. Alò, se pa sèlman Ayisyen non, gen etranje tou ki ladan l. Men, se Ayisyen nou ye, se avèk Ayisyen ke m ap pale, m pral mete etranje a de kote. Fwod se fwod, scam se scam, m pa bezwen konnen kote ke l fèt, nou dwe adrese l e koupe tèt li. Medam e mesye, depi ke pwogram sa kòmanse, anpil Ayisyen ap design, kreye yon fason pou abize sa yo ki vilnerab, sa yo ki vle pati kite peyi a. Èske n konnen ke gon seri de moun ki chaje 8 a 10 000 dola pou sponsorize yon moun pou vin isit? 8 a 10 000 dola ameriken. E kounye a la, otorite Dèzetazini pral kòmanse fè envestigasyon pou jwenn moun ki patisipe nan bagay sa. Sa vle di, si ou te antre sou yon deal konsa, e yo ta kenbe w, ou gen posibilite pou yo mete w nan prizon, ekspilse w nan peyi Dayiti. Paske li pa akseptab. Sou Facebook, se pa de moun k ap poste sèvis pou pwogram sa a, ki di ke yo kapab fè w vini. Sèl sa pou fè, ba yo 50% nan montan ke yo mande w la. Si li se 10 000 dola, voye 5 000 dola ba yo, e lè yo fini, y ap sponsorize w pou antre. Lè w antre, y ap fè w jwenn travay, y ap ba w kote pou w rete, y ap pran swen w nòmalman, e ede w a leve pye w. Ou sèlman bezwen 10 000 dola. Men frè e sè, gen Ayisyen vrèman ki vann byen yo, ki vann tè yo, kay yo, tout sa ke yo posede, pou voye kòb sa ba yon etranje, yon moun ke yo pa menm konnen, pou fè yo antre. Nan Facebook, TikTok, Instagram and WhatsApp, ad tout kote. Moun k ap ofri sponsorize. Moun sa yo, y ap mande lajan. E se sa kounye a la ki vin kreye yon gwo pwoblèm. Kote ke gouvènman ameriken an dwe jwenn yon fason kanmenm pou l amelyore sitiyasyon an, paske bagay la difisil. E se sa k fè ke yo kòmanse parèt avèk yon seri de pwogram pou fè moun konnen genyen scammer deyò a la, fèt atansyon. Gen sa ki rele viza fraud tou. Kote ke yo fè nou konnen ke nou jwenn viza. Se kòb pou voye pou yo ka voye l ba ou. Medam e mesye, se pa konsa ke l fèt. Mwen te esplike bagay la jan ke l fèt. Dabò, ou gen yon sponsor isit, yon moun ke w konnen, yon moun ke w abitye avè l, si ou pa, se pa fanmi, si se pa fanmi moun nan ye. Men fòk gen yon moun kanmenm ki konnen sa k ap fèt la. Legliz, òganizasyon, kèlkeswa bagay la ou dwe konnen. Bon, menm legliz la nan tou, yo di gen nan yon legliz k ap mande kòb. Pwogram nan, li pa gen peye ladan l, li gratis. E akoz ke moun nan panse li ka fè kòb, li konnen ke pèp la vilnerab, l anvi kite. Nan sans sa a, moun sa yo itilize okazyon sa a pou abize pèp la. Paspò a menm se yon lòt pwoblèm. Yo chaje yon pri egzòbitan pou li an Ayiti. ann Ayiti. Now, ann nou gade sa pou nou wè. Sonje byen, medam, m te di nou sa deja. Pwogram sa a, li gratis. Gen moun k ap chaje lajan pou fòm. Fòm sa a, se fòm I-134A. Fòm sa a, li gratis, medam e mesye. Ou kapab al nan entènèt e jwenn li gratis, ou pa bezwen peye pou li. Moun ki isit yo, se nou menm ki pral itilize fòm sa a pou aplike pou moun nan. Fòm sa a, li gratis, ou pa bezwen peye pou li. Si gen yon moun ki di w konsa, yo gen yon sèvis pou fè w peye pou fòm sa a, medam e mesye, li pa reyalite, li se yon vòl. Gen Ayisyen ki fè moun yo konnen ke se pa tout fòm yo ki bon, gen nan fòm yo ki pa bon. Si yo bezwen jwenn fòm ofisyèl la, fò w kontakte yo. Medam e mesye, se pa vre. Pa genyen yon fòm ofisyèl. Se yon sèl fòm ke l ye, li nan sit imigrasyon an. Ou pa bezwen yon moun fè l pou ou. Si ou pa kapab, fò w jwenn yon moun kanmenm isit ki kapab al nan entènèt chache fòm fò w aplike. By the way, ou ka aplike an liy. Ou pa bezwen download fòm nan. So lòske yon moun di w konsa ke gen fòm ki pa bon, moun sa se mansonj l ap ba ou. Paske li konnen lè w rive nan ofis li, ou p ap gen tan pou sonje sa l te di w. Epi l chaje w pou l fè aplikasyon an pou ou. Li fo. E kounya la, gouvènman an kòmanse yon chas o kriminèl. Men sa ke yo di. Gen moun ki di konsa ke FTC ap voye email bay moun pou mande yo lajan. Sa a se yon scam ke li ye. Li pa yon verite. Si w resevwa jan de email sa yo, medam e mesye, pa reponn li. Se sa Federal Trade Commission deklare. Nan sans sa a, se responsabilite pa m pou m fè nou konnen, medam e mesye, silvouplè, sispann kite moun ap fè nou abi. Si pa aza ou ta resevwa yon email, kote ke moun nan fè w konnen ke se FTC ki voye email sa ba ou k ap mande w lajan, pran email la, voye l bay FTC nan adrès sa a, ou kapab wè l. Li rele report fraud pwen FTC pwen gov. Nou wè l la devan nou, medam e mesye. Tanpri, si yon moun voye enfòmasyon ban nou, fè nou konnen ke FTC, ki se Federal Trade Commission, yo mande kòb, medam e mesye, otomatikman, al nan website sa a e rapòte, ripòte moun sa yo, fè yo konnen kriminèl sa yo k ap fè dega sa a. Si pa aza, ou ta resevwa yon call, moun nan fè w konnen ke se yon ofisye nan imigrasyon ki rele w, ki mande pou lajan pou kapab aplike, pou kapab apwouve pwogram nan pou ou. Non, pa gen pèsonn nan imigrasyon ki pral rele w pou mande w lajan. Si l ta fèt, medam e mesye, tanpri, pran enfòmasyon moun sa, telefòn li, voye l bay gouvènman an. Report fraud dot FTC dot gov. Pran adrès sa a, sere l, kenbe l nan men w, ansanm nou kapab fini avèk vòlè, avèk vakabon. Silvouplè, fè sa. Paske se pa vre. Se pa vre. Si pa aza w resevwa de kòl, kèlkeswa sa ke li a, moun nan mande w lajan, silvouplè, pa reponn oubyen ripòte yo. Se vòl ke yo ye. Se bagay danjre k ap pase la a. E mwen te deja di, medam e mesye, antre 8 a 10 mil dola y ap mande pou kapab ede moun pou bagay sa a. Li pa verite. Li se yon fwod, li se abi, rapòte yo. Pandan n ap pale la a, mwen deja di nou sa, gouvènman an, li kòmanse, yo di konsa, kounye a la a, yo pral carefully, carefully, avèk anpil swen, egzamine chak aplikan. Sa vle di ke bagay sa li vin kreye yon lòt pwoblèm pou moun yo, paske fò yo pran tan yo kounye a la a. Paske yo vin santi ke gen anpil fwod ki gen ap pase nan pwogram nan. Sa pral kreye delay, paske fò yo pran tan yo kounye a la pou yo kalkile chak aplikan. Pou yo wè èske yo pa jwenn nan moun sa yo ki nan fwod. Akoz de fwod yo kounye a la, li vin kreye yon ti pwoblèm paske pral gen plis reta pandan ke y ap pwosès aplikasyon yo. Paske moun ap itilize sistèm sa pou fè abi a popilasyon an. Fè abi a sa yo ki vilnerab. E yo fè konnen tou, si pa aza pandan w nan pwosès la, ou ta jwenn yon moun ki rele w, ki vle fè bagay sa yo, silvouplè, ede otorite yo ap fè travay yo, rapòte yo. Paske lè w fè sa, li ede pwogram nan a rete onèt. A rete onèt. E yo di ke si pa aza yo ta jwenn yon moun, y ap refere moun sa yo a federal gouvènman an pou yo pwosekite yo. Se gwo bagay ke li ye, se yon gwo krim ke li ye, li pa yon bagay piti. Nou ansanm dwe konbat li. Mentnan, medam e mesye, an nou pale a sa yo ki deja antre Ozetazini oubyen sa yo ki pral antre. Si pa aza, ou ta jwenn chans pou antre Ozetazini, ou ta gen viza ou antre. Lè ou antre, medam e mesye, silvouplè, men sa m vle pou fè. Premye bagay pou fè, se al pran yon edikasyon. Pwogram nan pou 2 zan. Se posib, apre 2 zan, yo ka mande w pou ale. Men si ou pa t akonpli anyen nan peyi sa a, pandan 2 zan sa a, al etidye yon bagay Ozetazini. Al etidye yon bagay. Al aprann yon bagay. Al asire w ke w pase tan sa a, w ap aprann yon bagay ki kapab itil ou lòske ou tounen lakay. Trè enpòtan. Pa sèlman vini al tonbe travay. Wi, fò w travay. Men pandan ke w ap travay la, pran mwatye nan tan w pou li fokis sou edikasyon. M konnen gen anpil moun ki kont moun vini isit. M konnen sa. Men medam e mesye, konsidere l se yon etid ke l ye. Se yon 2 zan de retrèt, yon 2 zan detid ke w vin pase isit Ozetazini. Aprann yon bagay. Lè w fini, retounen. E sa fè ke m di pèp ayisyen an, mwen pa dekouraje w pou vini. Poukisa m pa dekouraje w pou vini? Se tankou se yon bous ke l ye. Men sèlman lè w vini, pa sèlman rete nan travay, men al aprann yon bagay. Al mete konesans sou ou. 2 zan, medam e mesye, gen anpil bagay ou ka akonpli. Apèn ke w antre, si w konn anglè, al aprann anglè. Sa se premye lekòl la. Al aprann anglè. Paske si w konn pale anglè, anpil pòt pral ouvè pou ou. Ou ka Ayiti, w ap travay Ozetazini, si ke peyi a ta chanje bagay kominikasyon, paske nou pa gen entènèt, nou pa gen sèvis. Men avèk lang lan ou ka pale a, ou ka travay tout kote. Al lekòl, al aprann yon bagay. Apre anglè, al aprann yon metye, yon trade, something that you can do. Yon bagay ou kapab pran pou al ede Ayiti avè l, aprann. Konsidere, just panse konsa. Pou moun kòmsi ki di, oh, m p ap kite peyi m, men sa pou w fè pou mwen. Konsidere sa w ap vin fè la a. Se pa peyi w ap kite, men se ou pral pran konesans pou w ka al ede peyi w. Èske nou ka dakò konsa? Èske nou ka dakò konsa? Si nou dakò, ann fè l konsa. M p ap kite Ayiti non. M ap vini Ozetazini, m pral pran l kòm yon bous, m pral vin etidye, lè m fini, m a retounen lakay pou m al ede peyi a. Poukisa m di nou sa, medam e mesye? Degre dedikasyon nan peyi etranje, Ozetazini espesyalman, li pral ede w anpil. Ou kapab itil peyi a plis lè w gen etid, lè w gen konesans sa yo. Lèzetazini, medam e mesye, se yon land de opòtinite. M pa bezwen konnen kisa ou tande moun ap pale. Se yon land de opòtinite. M pral mete yon link nan videyo sa. M ta renmen pou nou gade yon rapò ki soti la. Yon rapò k ap onore yon Ayisyen. Yon Ayisyen, kite m wè si m te ka jwenn li pou nou. Ayisyen sa a, se Mackenzie. Mackenzie Lapointe, ki se top prosecutor nan Florid. Top prosecutor nan Florid, mesdames et messieurs. Yon Ayisyen, m te pale de li deja. Men semèn sa la, m kwè yè, yo pibliye yon gwo chita tande pou pale de lavi misye. Lavi Ayisyen sa a, ki sot Ayiti, menm anglè l pa t konn pale, k al lekòl, li rete nan Liberty City, lakay manman l, ki te yon malerèz, men ki fè tout efò ke l kapab pou leve misye. Misye antre nan lame, li soti nan lame, li vin yon avoka, e jodi an la, se misye ki kenbe yon top job, pi gwo kap nan Florid. Sa a se yon akonplisman ekstraòdinè, m pa bezwen konnen kisa Ayisyen an panse k ap pale o Lèzetazini sesi sela, medam e mesye, tande, tande, sa a se yon opòtinite. E kounya la a, lè w tande, ou tande Mackenzie k ap pale, e se sa ki rele moun ki rekonesan, misye di ke li dwe America yon dèt. Li di ke li dwe peyi sa yon dèt paske sa k rive la nan lavi l la, li pa t janm espere l. Lè l di l dwe Lèzetazini yon dèt la, moun ki anti-Amerik, oh, li se ti sousou, l ap niche pye Amerik. Well, guess what? Pafwa fò niche pye yon bagay kanmenm. Yes. Paske li menm, li konnen byen nan ki kondisyon ke l te ye, vini isit, kouri anba mizè, antre isit, manman l al travay, mete l lekòl, peyi a ba l chans kòm yon Ayisyen pou l antre nan lame, soti avèk yon degre, yon avoka, e jodi an la l plase kòm top cop nan yon peyi. Pa di m ke peyi sa pa bay opòtinite. Pa di sa. Fò nou kapab gen rekonesans pou lè moun fè yon bagay pou nou. Fò nou gen rekonesans. Pou nou kapab wè vrèman vre. Wi, yo gen anpil pwoblèm. Peyi a vrèman li gen pwoblèm li. Yo ipokrit tout bon. Se vre, paske se yon politik ke li ye. Men, genyen opòtinite pou sa yo ki konnen kijan pou yo pran. Ok. Si w antre isit, m di w an premye, al lekòl. Al mete konesans nan tèt ou. Dezyèmman, medam e mesye, m pa konn nan ki eta ke w pral rive. Men eseye pou w wè nan eta ke w pral etabli w la, se pa yon eta ki pòv ke l ye. Silvouplè, fè sa pou mwen. Asire w ke eta ke w pral rete a, li pa yon eta ki pòv. M konprann, se yon sponsor ke w ye, se vini yo fè w vini. Lè w vini, donk se lakay moun nan ki pran w lan pou w rete. Men lè w ka kòmanse pran pye w, ou kapab travay, ou ka fè kòb. Si w kapab eseye soti nan eta ki pòv la, al nan yon lòt eta ki rich, l ap enpòtan, paske sa ap ede w pou gen plis siksè. Kwè m sa m di w la, medam e mesye. Anviwònman an, li gen anpil pou wè, paske peyi, eta ki rich yo, yo gen plis opòtinite. Pa egzanp, m gen 10 eta ki pi pòv yo, Ozetazini, men yo, gade pou wè si w kapab eseye pa rete la twòp. Si se te la ke w ye, pa gen chwa, reziye w rete ak moun nan ke w vin avè l la, ke w vini an, ki mennen w vini an, rete la, fè ti sa w kapab. Men lè w kapab, medam e mesye, lè w kapab, e reziye w chache yon fason pou w retire kò w. Paske zòn sa, paske eta li menm, li se yon eta ki pòv, li pral rann li pi difisil pou gen siksè. Al lekòl, al travay, eseye pou wè si w kapab ale nan yon eta ki gen plis richès, plis opòtinite. Konprann ke se nan yon peyi ke w vini. Ou se yon imigran. Depi yo rete bo, depi yo te dakò pou w vini an, nan peyi a, yo siyen yo ba w, ou legal nan peyi a, ou legal. Ou gen dwa. Ou gen dwa. Pa koute pèsonn ki di, ah, te vini, vini. Non, ou gen dwa. Paske yo ba w dwa a. Ou pral deside kisa ou pral fè. Èske ou pral pran konesans pou retounen lakay? Trè byen. M ankouraje l. Èske tou ou ka deside pou rete? M ankouraje l. It's up to you. It's your life. E pa, ban m di yon bagay pou nou konprann. Ban m di sa pou nou konprann, medam e mesye. Pa koute moun k ap pale. Moun k ap fè kòmantè nan Face, nan YouTube, k ap pale nan Instagram, nan Facebook, moun sa yo pa konnen anyen de lavi w. Lavi yo pa ou. Se ou menm sèl ki konnen kòman lavi w ye. Pa pran desizyon selon sa ke moun ap di. Espesyalman si moun sa a li pa gen anyen ki bon pou li anyway. Fè sa ke ou panse k ap bon pou ou ak fanmi ou. Se ou menm ki konnen ki mizè w ap pase. Se ou k konnen. M pa konnen, entèl pa konnen, li pa konnen. Ou pral pran desizyon yo selon sa ke ou menm ou vle. Sèl sa m kapab di w frè m. Lè w vin isit al lekòl, al etidye. Paske m konnen jeneralman sa pral ede w. Sa. Basic TV w ap jwenn bon jan nouvèl, bon jan enfòmasyon. Oh wi, Basic TV, bon jan enfòmasyon.